On sèl pitit ou genyen, senatè? On sèl pitit? Mèsi. Senatè Kato? Padon? On sèl pitit ou genyen? Non, non, m genyen ki nan inivèsite. Ok. Sa k nan inivèsite a pa Ayiti li menm? Bon, li te fè high school li deyò. L ap etidye deyò. Sa l ap aprann nan yo pa fè l isit. Enben, grèv! Se grèv li ye, tonton! Hum! Grèv li ye! Bon, li te fè high school li deyò. Li ap etidye deyò. Mentnan, pou kote fanm ou, ou genyen pitit, madanm? Marye, marye, m gen 6 timoun. M gen timoun an Ayiti, m gen timoun lòt bò. Konbyen timoun ou gen an Ayiti? M kwè, m gen timoun isi an Ayiti. Epi rès 5 lan? M gen 2 Kiba, m gen 3 Miami. Ok. Se An menm tan, Kap Ayisyen bagay la pral myèl. Epi, 19, 20, 21, pa anwo, pa anba, pa gen pèsonn moun ki ka bouje. Rès 5 lan? M gen 2 Kiba, m gen 3 Miami. Ok. Konbyen pitit ou genyen? Mwen gen 2 pitit. Ok. Y ap viv isi? 2 pitit. M gen 2 pitit ki aletranje. Ok. E jiska prezan se 2 pitit k ap viv aletranje. Nou ta kraze peyi a nèt. M gen 2 pitit ki aletranje. Konn sa k pase? Sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan an Ayiti, se lè nou ta fin redwi peyi a an sann, e sou sann nan n ap konbat. M gen 2 pitit ki aletranje.